Mesye, jodi a weekend li ye, m pa al vann non. Ay jou m poze m pou m byen vire nan zòn bò lakay mwen. Ay kote m ta fè la non. Yo, ki tou fè m la menn? M pa konprann nou menn, nou fou menn. Ou vann m yon vye telefòn ki pa menm bon menm kounye a w ap vin di m fou menn. Kòman m vann ou telefòn? E la m te vann ou telefòn nan menm. Men m vin lakay ou, m ale kote ou konn ap vann nan m pa wè. Men telefòn ou papa. Sa telefòn nan gen menm? Yon vye telefòn pa menm bon menm sa ap vin. Ou konn telefòn nan papa ap vin di m. Kòman te, talè, sa l gen? Ou konn m pa bon telefòn pa bon kounye a w ap vin di m, w ap vin di m. E men ou fin mouri, ou fin mouri. M fin mouri. N ale menm, sa telefòn nan gen menm? Yon vye telefòn pa menm bon menm kounye a w ap vin di m. Ou pa fè apèl sou li menm? M fè apèl sou li tout bagay wi menn. Ou pa ekri sou li? M ekri sou li baz. Oh. Bon ekri ou fè apèl menn. Ou pa gen anyen sou, ou pa gen WhatsApp, Facebook, tout bagay sa menn. M gen tout bagay sou li baz. Men telefòn nan pa bon baz. Enben kisa telefòn nan gen? Lè m mete l nan chaj li va 100% li pa vle pran chaj ankò. Pa gen istwa.